Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Se Yolin Teknoloji ki rantre lakay ou yon lòt fwa ankò. Pou kapab vin ak nouvo enfòmasyon pou ou sou konsènan elektwonik, konsènan teknoloji. Nou konnen teknoloji jounen jodi a li se li ki ap gaye tout kote. Men, pafwa ou konn gen yon aparèy nan men w pa, ou konnen yo toujou di w chak bagay ou pa konnen li toujou pi gran pase w. Ou kapab gen aparèy la nan men w men w pa, gen anpil ti bagay ki trè fasil ou pa konnen. Donk se sa k fè nou menm nou mete chanèl sa ki se Yolin Teknoloji sou pye pou nou kapab ede anpil moun konnen aparèy ki nan men yo a e kijan yo kapab itilize l. E san pèdi tan jodi a, kisa mwen pote pou ou? Mwen pote yon enfòmasyon, yon nouvo bagay pou ou ki se kijan ke ou kapab aktive mesaj WhatsApp ou. Imedyatman ou voye yon mesaj ba yon moun apre 7 jou, ou pa oblije ale nan telefòn ou pou ap siprime mesaj la. Mesaj la ap siprime otomatikman. Kijan ou kapab fè sa? Men se sa nou pral montre w. Si ou nèf sou chanèl nou an, ou poko abòne, n ap mande w fè sa. Abòne epi kòmante, pataje videyo a. Pataje videyo a, konsa chak videyo nou mete, Facebook kapab notifye w ke nou mete yon videyo. San pèdi tan, kisa nou pral montre w? Nou pral montre w kijan ou kapab aktive mesaj ou pou l kapab siprime otomatikman ou fin itilize apre 7 jou. Donk, ou konnen lè w fin voye yon mesaj oubyen ou fin voye yon vòs, ou fin chat ansanm avèk yon moun, pafwa ou konn chat anpil ansanm ak moun nan. Men apre, ou konn bezwen pou w kapab siprime mesaj sa yo, konn pran anpil tan pou ap mache siprime tout zanmi ou te pale ansanm avèk li. Enben, san ou pa bezwen pèdi tan pou al siprime yo, men kijan ou kapab fè sa. Ou prale nan pwofil WhatsApp la konsa. Pa egzanp, se pwofil WhatsApp sa, w ap fè sa konsa la. Kounye a, kisa ou pral fè pou mesaj yo kapab siprime? Ou prale la, ou fin ouvè pwofil moun nan la, ou prale la konsa la. Ou prale nan mesaj, nan mesaj e la. Kounye a la, y ap di w kontinye. Kounye a la, ou menm w ap chwazi dezaktive oubyen aktive. Depi w fè sa, ou fin voye mesaj pa nimewo sa, apre 7 jou mesaj ou te voye yo, y ap siprime otomatikman. Ou pa oblije ou menm ou pral chèche pou ap siprime yo oubyen eksetera. Depi w ba li la nan aktive, w ap fè sa konsa la. Chak mesaj ou voye ba moun sa, apre 7 jou, wè la, li di apre 7 jou, mesaj la ap siprime. Se tout sa nou te pote pou ou. E n ap mande w pou kapab toujou abòne avèk chanèl la, fè kòmantè, konsa ou kapab ankouraje nou. Mèsi anpil, n ap vini chak fwa nou gen nouvo bagay, n ap vini, n ap chèche pou nou kapab lage bagay pou ou, pou kapab byen konprann, e pou kapab aprann avèk aparèy ki nan men w lan, konsa ke li kapab itil ou. Men ou p ap itilize l pou mal, men w ap itilize l pou fè byen. Mèsi anpil, m ale.